Non pa m se Judeline Michael. 3 bon koneksyon se kanal pa m. Li ede m pwomote biznis mwen. Non pa m se Jean Felix. Mwen konseye w al swiv kanal pa m nan e kanal ou an nan 3 pwen koneksyon. Non pa m se Demosthène Jean Rochka, depi Repiblik Dominikèn. 3 pwen koneksyon se kanal pa m. Sa w ap tann ou menm pou w abòne. Saludos, queridos amigos. 3 Pro Conexión es mi canal. ¿Ya te suscribiste? Te espero. 3 pwen koneksyon. Ou konn sa l ye deja, non pa m se Delcy Rodney, ti nèg nwè la. M Ayiti kou m aletranje, m abòne m sou 3 pwen koneksyon, sèl love li ye, bon bagay. Sa se kanal pa w la, 3 pwen koneksyon. Mèsi dèske w aksepte rantre sou kanal sa, 3 pwen koneksyon. Non pa m se Koulikou, konsa yo konn rele m Kouli. Mwen gen yon lisans an administrasyon antrepriz touristik e antrepriz senp. Jodi a m vin pataje ansanm avèk ou yon videyo ki pale de. Kòman ou kapab kòmanse yon biznis san lajan. Nou pa bezwen gen gwo lajan pou n kòmanse yon biznis, il suffit ke ou genyen konesans de sa w ap fè a, vokasyon e tan. Pou nou kòmanse yon biznis san lajan, nou dwe vann pwodui entanjib yo. Ha! Lè nou pale de pwodui entanjib, nou pale de pwodui ke ou pa ka touche. Donk sa ke nou konvèti an pwodui, nou konvèti abilite, nou konvèti konesans, nou konvèti yon sèvis ke ou bay yon moun, ebyen nou rele sa yo pwodui. La nou fè apèl avèk le marketing. Lè nou antre nan marketing, nou wè pwodui, nou wè pwomosyon. Donk, pwodui ke ou kapab vann pou kòmanse yon biznis, se konesans ou, se abilite ke ou genyen, menm si ou pa gen lajan, men w ap jenere lajan yon lòt fason. Premye biznis ou kapab kòmanse san ke nou pa gen lajan, se fè kou lang, fè kou mizik. Si ou genyen abilite, ou konn pale plizyè lang, si ou gen abilite, ou kapab jwe yon enstriman, ou konn sòlfèj ou, ou kapab li mizik e jwe tou ki se pratik. Donk, ou kapab kòmanse depi jodi an pou fè kòb avèk pwodui entanjib sa a ke ou genyen nan ou e ke w ap vann li avèk tout moun ki gen bezwen. Pou kòmanse yon biznis, ou pa bezwen fè gwo bagay. Avèk pwodui entanjib sa a ke ou gen nan ou an, ou gade nesesite moun ki a pwoksimite de ou pou wè kisa ke yo bezwen. E de la, ou kapab ofri pwodui sa a ke ou genyen nan ou a. Mwen menm, se sa ke mwen fè. Mwen fè kou lang, mwen fè kou mizik lakay mwen, konsa tou, mwen konn fè li a domisil. Dezyèm biznis ke ou kapab fè pou fè lajan san ou pa bezwen gen kòb, se bay timoun leson. M konnen gen anpil moun Ayiti ki pase nan bagay sa. Mwen menm tou lè m te Ayiti, mwen te pase nan bay timoun leson. Avèk sa, ou kapab jenere lajan san ke ou pa depanse yon goud. Sèlman, se bay tan w epi genyen yon detèminasyon. Twazyèm biznis ke w kapab fè pou jenere lajan, se kisa? Se asosye w avèk yon antrepriz kòm vandè pou vann pwodui antrepriz sa a, e sou chak pwodui w ap jwenn yon pousantaj. Gen anpil moun ki fè jan de biznis sa, yo pa gen pwodui, men yo asosye yo avèk yon antrepriz, yo asosye yo avèk yon lòt biznis ki vann de pwodui ki koni, de pwodui ke pèp lan, ke popilasyon an li menm li bezwen, e de la, yo menm yo fè yon akò avèk antreprenè biznis lan, epi de la, yo pran pwodui y al vann avèk moun deyò. E chak fwa ke yo retounen, yo retounen avèk lajan nan men, e yo vin genyen yon benefis, yo vin genyen yon pousantaj. Gen anpil moun k ap travay nan otèl, se sa ke yo fè. Les vendeurs, yo vann ekskisyon, yo vann pwodui, yo vann de sèvis, epi otèl lan, konpayi an, ba yo yon pousantaj. Katriyèm biznis ke w kapab fè ki pou fè w rantre lajan san ke w pa depanse, ou kapab veye timoun. Ou kapab tou okipe granmoun. Gen anpil moun k ap travay ki pa gen tan, sitou nan peyi etranje yo. Donk, e si w poko gen papye nan peyi an pou fonksyone, e donk ou kapab fè jan de biznis sa yo. Sa se yon biznis ke li ye pou kapab jenere lajan. Ou pale avèk paran timoun nan, si ta genyen ki bezwen nesesite yon moun ki pou gade timoun nan, donk ou kapab kòmanse fè sa pou jenere lajan. Konsa tou, si ta gen granmoun ki kòmanse antre nan laj e ke yo ta vle yon moun ki pou okipe granmoun sa, degaje w, paske pa gen so metye. Senkyèm bagay ke w kapab jenere lajan se kisa? Se fè konferans. Avèk yon karyè ke ou genyen, ou kapab prepare des conférences sur des thèmes ki enpòtan, des thèmes ke tout moun ap tann, donk konsa tou yo kapab tou pran w kòm yon konferansye pou fè dè konferans nan plizyè lòt bagay, konsa tou kapab jenere lajan. La ou vann pwodui ke ou gen nan ou an, jisteman pou kapab rantre lajan. Sizyèm biznis ke w kapab fè ki pou jenere w lajan, sitou medam yo, m konnen ke mesye yo gen dwa pa gen tan, men nou menm medam se pou nou degaje nou, hein, degaje nou pou nou kapab rantre lajan, ede mari nou nan kay la, paske gen plizyè bagay ke nou kapab fè, menm si nou pa gen kòb pou nou envesti, men sa ke nou gen nan nou an, nou kapab envesti l. Kisa ke nou kapab fè pou nou rantre lajan? Sizyèm bagay, se kreye yon pwogram a domisil pou kapab penyen moun e fè zong moun. Sa a li vrèman enpòtan, paske se pa tout moun ki konn penyen, se pa tout moun ki konn fè zong. Tikal pa tikal, ou kapab achte de zouti pou fè zong moun nan, hein, pou fè zong pye li, epi konsa ou kapab rive jenere lajan. Mwen pataje 6 bagay ansanm avèk ou. M espere ke si w poko jwenn yon ti biznis pou fè pou kapab jenere lajan, ou kapab chwazi youn nan biznis sa yo pou kòmanse jenere lajan. Konsa tou, si m ta bliye youn ou de ou twa ke m pa site nan videyo a, ou kapab fè kòmantè, ou kapab ekri nou pou nou kapab kontinye fè travay la jan sa dwe ye. Pa bliye, kanal sa rele 3 Pro Koneksyon. Se mwen menm zanmi pa w frè pa w Koulikou, konsa tou yo konn rele m Kouli, ki prezante w videyo sa, nou espere ke w va fè yon efò tout fwa ke w pa t gen anyen ke w t ap fè. E tou, nou felisite w, ou menm ki deja kòmanse yon biznis. Pa gen so metye, e li pa janm ta pou w kòmanse. Tout ti sa w kòmanse piti, toujou panse ke gon lè li kapab rive men gwosè. Toujou kòmanse nan 1 pou w kapab rive fè 10.